Bonjou, bonswa. Ou sou platfòm pa w la ki se Foulit Magazine Haïti. Nou prezan jodi a nan lekòl nasyonal Titèt, twazyèm seksyon kominal Belè. Nou vini la pou n konstate kondisyon difisil elèv yo ak pwofesè yo ap fè fas chak jou pou kontinye aktivite akademik yo. Jan nou kapab remake, enfrastrikti lekòl la pa vrèman adapte pou pèmèt timoun yo aprann nan bon kondisyon, espesyalman lè gen move tan. Pou nou konprann reyalite lekòl la, nou te pran leswen pou n pale avèk youn nan responsab yo, ki se Maurice Magloire. Se ak mo sa a li te chwazi reponn nou, Lè gen van, pa gen lekòl, lè gen lapli, pa gen lekòl. Full Hit Magazine Haiti. Jiska mentnan nou nan mizè a, toujou ak timoun yo, lè gen van, pa gen lekòl, lè gen lapli, pa gen lekòl. Nou salye tout zanmi k ap tande nou yo. Alò, nan non Lekòl Nasyonal Titèt, ke mwen menm mwen se youn nan responsab yo, m se Maurice Magloire, ki se direktè edikatè. Reyalite lekòl la vrèman parèt move devan zye nou, trè kritik, paske antanke edikatè, lè nou gade kondisyon daprantisaj timoun yo, pafwa sa fè tèt nou mal, sa pèmèt nou reflechi de fason trè move. Ke kisa nou vle, nou ta mande, piske se lekòl leta li ye, pou leta asime responsablite pou nou mèt yon edikasyon de kalite ke nou ap chèche. Ta sanble nou poko janm resevwa yon vizit, swa nan men yon responsab nan ministè edikasyon oubyen yon otorite nan komin nan oswa nan depatman an, e pou sa m wè m ap gade la. Nou resevwa yon vizit wi pa FAES. Nou resevwa yon vizit pa FAES kote ke yo te ofri nou, y ap ba nou, y ap konstwi pou nou yon sal de klas, epi ensi nou kapab fè l, yo ka ba nou yon latrin. Men a no jou nou poko wè anyen ki fèt. Bon, nou la n ap soufri nan sitiyasyon ki trè medyòk la, jan ke nou wè l la. Jan li prezante a, se konsa kondisyon an ye. Men, daprè mòd daprantisaj la, pa ka pase, bon, sa se medyòk nèt, men kanmenm, nou rete kwè ke yon lè Leta pou fè sou nou kanmenm, se pa sa k fè nou la jodi a. Èske w kapab di nou depi ki lè FAES te fè nou pwomès sa a? M ta di nou 1 an, san anyen pa janm fèt, yo pa janm rele nou, lè nou rele yo, yo toujou di nou y ap tann kilè pou yo ba yo lòd, men jiska mentnan pa gen anyen ki janm serye ki janm fèt. Men finalman, lè nou pale avèk yo ankò, yo moutre nou ke, yo ta vle fè n santi tout bagay se sanse enposib. Jiska mentnan nou nan mizè a, toujou ak timoun yo, lè gen van, pa gen lekòl, lè gen lapli, pa gen lekòl. Se yon sitiyasyon ki vrèman ki difisil. Donk, nou nan mikwo Foulit Magazine Haïti. Donk, m espere ke gen yon responsab nan ministè edikasyon oswa yon otorite nou k ap wè jan sitiyasyon sa ye la, jan nou ap gade an la. E donk, se grav. Donk, mwen se yon ka ijan pou nou, pou petèt nou te kapab pote lebra pou timoun sa yo. Sa plis ke ijan paske si nou gade kondisyon an la, nou wè timoun yo, pafwa menm yon bon van l fè, nou pa ka kenbe timoun yo, al solèy, solèy la pran timoun yo, nou nan pwoblèm, lapli tonbe nou nan pwoblèm, byen ke nou ret nan kominote avèk mwens mwayen nou genyen, nou fè al sa nou wè a, men sèlman li nou genyen. Epi nou gen yon pastè ki ba nou legliz, men legliz la fisire ankò, prèske tonbe. Finalman, sitiyasyon an vrèman kawotik, li vrèman medyòk, men kanmenm, nou la paske se lekòl leta li ye, nou te kwè, nou kwè nan leta paske leta se li, se li ki mèt nou, lekòl la se pou li, pou l ap pote yon chanjman kanmenm. Donk, dakò, sa nou ta swete. Èske tèren sa se pou lekòl la? Wi, tèren se te pou lekòl la, se efò pa nou ak kominote a nou fè tèren pou lekòl la. Dirèk, di nou non, malgre difikilte sa yo, sa ki pèmèt nou kontinye kenbe lekòl sa vivan, e timoun yo ap aprann malgre difikilte sa, malgre moman sa yo, kisa ki kenbe nou? Difikilte yo vrèman ta parèt enposib devan nou. Men nou pa ka pa lage, paske si nou lage, ap gen plis delenkan. Rezon, te gen anpil timoun ki pa t janm frekante lekòl. Se gras a lekòl nasyonal la ki rann anpil timoun vin lekòl. E gras a lekòl la ki fè, mwen menm tou, e se si se nan zòn nan m grandi. Moun nan zòn nan ye? Moun nan zòn nan m ye, wi a, se nan zòn nan m grandi. Mwen pati m al Pòtoprens, m al lekòl, epi m retounen vin nan zòn nan. Lè m vin nan zòn nan, m gade kantite timoun ki lage san lekòl. Se konsa, epi nou te rive, tout demach te rive fèt pou lekòl la te enplante. Men enplante kòman? Sèlman yo ba nou non an. Sèlman, nou ba nou non an, men san anyen ankò. San yon ban, san yon tablo, san anyen. Sof ke n aranje nou, ministè edikasyon nasyonal sèlman rekonèt nou la. Pwofesè yo pa nome, mwen menm antanke direktè m pa nome, sèlman leta ba nou yon ti kontra. Chak ane, chak 12 mwa, yo ba nou yon ti kontra. Pwofesè yo, se moun nan zòn nan, tout pwofesè yo e tou. Bon, nou rete n ap gade paske nou pa ta vle pou ka dejenere nan men nou. Nou wè peyi a deja ap fè bak, sitou sou zafè ensekirite. Men kanmenm, nou rete kwè timoun sa yo n ap fòme a, gen yon jou lè yo tounen nan zòn nan, y ap tounen sou lòt fòm, y ap pote yon non, yo pa al devni dè delenkan, yo pa al devni dè movèz timoun, y ap pote fwi pito. Demen maten ke sosyete a pral atann ke de kèlke bagay serye de yo menm. Mwen mande rapidman pou ministè a aji sou ka sa. Nou gen tèren an deja, nou bezwen konstriksyon epi nou bezwen nominasyon pou nou kapab emèt yon edikasyon de kalite. Full Hit Magazine Haiti.